Wout la, pon fèmen, pon fèmen, woy. Oh, m pral chèche yon lòt moun. Demen si w pa ka fè bagay la soti nan ofis la, paske ou chita nan ofis, y ap di w sa pou fè, ou menm w ap fè afè pa w. Li pa fè sans. Wi, wi, wi. On ti bèt pa ka pase pou rete trè senp. Fò w sezi w pantan w tonbe oubyen w al tonbe gen kontwòl chèz la epi w ka byen tonbe sou chèz la pou w pa tonbe sou do chèz la pou senti w pa kase. Menm ke w ap tonbe tou gon jan w tonbe, fò men w gentan tonbe atè a pou w pa reswa. Tonbe a se pou gwo bèt oubyen pou nenpòt ki bèt? Menm ti chaton ka fè ti tonbo fè k ap vini. Fò w tonbe pou chaton. Ou poko mwen menm pitit ou pa ka pral tonbe pou lyon sèlman, ou ka tonbe pou ti chaton. Men fò w pare kou a paske konnen de pwent chèz la son bo. Fò w fè yon jan pandan w ap tonbe a bò zye sa ap gad dèyè. Ok. Ou konprann sa m di w la? Wi, m konprann. M gentan sou menm. Atansyon, fò w fè ti tonbe. Ok. Lè kado a, yon kado pa ka pase pou w se ryen de tès, son ti bèt ki tonbe sou w, son ti chaton ki fè myaw. Fò w sezi. Si dwa sezi. Ok. Ok. Ale. M pran nòt. Hey! Bondye mèt yo kou ferèy! Bondye mèt yo kou ferèy! Koze pran m non! Kaka sou pran m non!